patnè pa nan gè la, man. Bon, ou konnen, pou nèg anfòm djaz, kijan bagay yo ye, man? Ah, ou konnen, man, men nèg pa nèg, man. Bon, ou konnen kijan bagay yo ye pou nan vil la, man, espesyalman nan Santiago a, patnè, m travay pa bay nèg tan, nèg ap travay maten, midi, swa, man, so ke nou pa gen tan ki fè nou, ke nou pa wè djaz. Monchè, ou travay di vre, men pou granmesi, blòdè pa m. Kòman sa? Pandan m ap vin la, baz, m wè madanm mwen moun, men m pa kwè sa konsa konsa l ye non, baz. Non, monchè, so m pa kwè ke se madanm mwen. E anplis tou menm, so m pa ba w siveye madanm mwen. Pafwa depi nou wè yon relasyon ap byen mache, nou toujou vle pou n kraze l, pou n divize l. But, e m gen konfyans pou nan madanm mwen tou, djaz. Pa gen pwoblèm, patnè a m. Lè w wè sa, va di si w te konnen. Yeah, man, ok, man. Mwen, m pa konprann jèn gason isit nan peyi Chili, depi yo wè yon relasyon ap byen mache, yo toujou vle pou yo kraze l, pou yo bouzen ladan. Yon fanm tèlman kwè mesye, nèg la vin banm pawòl sa sou fanm sa mesye. Ah, m pa kwè misye menm non men, m pa kwè misye non men. Paske fanm sa patnè m tèlman kwè ladan l menn. On fanm m konn fè ti bèf pou li, bagay sa yo menn. Jèn gason chili. Patnè pa m sa w ap pale pou kote w anlè. Ah, ou konnen menn, nèg poze menn, monchè, kè se yon bagay, e pa twò, se yon bagay m t ap panse menn, bon, m t ap fè yon ti revizyon sou bagay la menn. Ah, nou chita pou nou pale, gen anpil pawòl pou nou pale. Nou chita, monchè, bon, se sòlda pa m. Yo, m pa ka pa souri menn, piti. Yèswa m kwaze yon fanm patnè m. M pa kwè pawòl misye non menn. Mwen poko fin pale misye ap di l pa kwè pawòl mwen. Èske ou kwè m ka ba w manti menn? Yèswa m kwaze yon fanm piti. Nan jou sware a, menm jou a, manzè tou reponn mwen piti. M tou pike nan otèl avè l yon fwa menn. M pa kache di w, nwit sa byen pase piti. Byen pase. Ou konn tande byen pase? E misye, manzè souse byen menn. Manzè tèlman rale lèt mwen byen papa. Misye pa kwè menn. Bon m pa kwè monchè. Non m pa kwè monchè. Ou kwè se nan manti m ye? Bon se moun fou ye monchè. E moun fou m ye? Enben ok pa mwen. Wè ou konn se manti? E se sa pou ye monchè. Enben ok, mande madanm ou pou wè. Oy! Madanm ou nou ti bagay.